Jésus. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui jette ses mains au combat, met toi à la bataille. M'enveloppait comme des abeilles. Au nom de l'Éternel, je taille en pièces. Aswè a nou salye tout frè nou yo, tout sè nou yo dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Aswè a se yon reyèl plezi pou n kapab monte, pou n salye nou, pou n al fè yon ti priye ansanm. E alò m panse ke chak minwi n ap kapab jwenn yon ti bout priyè à la gloire de Dieu. À la gloire de Dieu. Ann al lapriyè. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon, mèsi pou sa w ye. Malgre gen moun, Seyè, k ap soufri nan moman sa a, malgre gen moun ki sou kabann lopital, k ap soufri, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Men nan lè sa a, nou vin devan w pou yo nan priyè minwi sa a. Nan priyè minwi sa a. Paske se ou menm ki di nan pawòl ou priyè minwi, se konba, se òm. Malgre chak fwa nou menm nou vin fè yon priyè minwi, dyab la soti pou l devore nou tou vivan. Men ou toujou kanpe la pou nou. Men ou toujou gen krentif. Amèn. Men nou toujou gen krentif pou ou. Men ou pap kite anyen mal rive nou. Men dans le nom de Jésus. Ke m kwè nan ou, Senyè. Ou pap kite anyen mal rive nou. Men n ap mande w kounye a menm, Senyè. Kounye a n ap mande w kounye a voye yon zanj Gabriyèl desann kounye a menm antre nan lopital yo. Amèn. Al demare moun ki mare. Al geri malad. Se ou menm ki di nan pawòl ou. Amèn. Amèn. Menm jan ke ou t pale nan Mak 16. Alelouya. Alelouya. Moun ki kwè, amèn, va fè anpil mirak. Sa ki pa kwè va kondane. Men Seyè Dye, twa jèn Ebre yo te kwè nan ou. Malgre tout sa ke twa jèn Ebre yo t ap andire nan lavi a, malgre tout sa ke yo t ap pran, wa devan wa, yo te mennen twa jèn Ebre, Chadrak, Abèdnego devan wa a. Li te fè mesye yo, wa a t ap pale avèk mesye yo, te di pou wa a te met ajenou adore estati. Li te di menm si Bondye pa t egziste, alelouya, yo pa t ap janm met ajenou pou yo adore estati. Sitou Bondye nou anrejistre alelouya men se Bondye sa yo di ki moun mesye sa yo ye tou pou m di yo met ajenou devan m pou yo adore m yo di non yo pap adore estati yo chofe founèz la 7 fwa pli men moun ki tap chofe founèz la alelouya men moun ki tap chofe founèz la. Al lage mesye yo, mesye yo boule, yo mouri. Men Chadrak, Abèdnego, y al lage yo nan founèz la. Epi lè yo gade, yo wè twa jèn Ebre yo. Yo te wè se twa. Wa a mande, Konbyen moun te lage nan founèz la? Nou te lage nan founèz la. Yo te di mèt la, Se twa, wi. Kounye a se kat mwen wè. Ki moun mesye sa yo ye tou? Ki Bondye y ap sèvi sa a? Ban m Bondye sa tou. Men menm jan twa jèn Ebre te gen krentif pou Bondye, men aswè a, ou menm depi w gen krentif pou Bondye, ou ta di mòn nan deplase, l ap deplase. Men aswè a m vin di w, ou menm k ap soufri avèk yon maladi sik, ou menm ki gen yon maladi sinatirèl k ap toumante w ki gen dezan, leve men w kèlkeswa kote w ye. Aswè a ke m pral pwofetize sou ou, menm jan Ezekyèl t ap pwofetize sou zos mò yo, amèn, li t ap pale avèk Mèt la. Li te, alelouya! Li te di Mèt la, èske sa n ap gade, èske moun n ap gade la, èske l ka reviv ankò? Se konsa zanj Bondye te desann sou Ezekyèl. Se konsa Ezekyèl t ap repete lapawòl sou zos mò yo. Se konsa Ezekyèl te genyen batay la. Men menm jan, alelouya, Ezekyèl t ap repete lapawòl, t ap resite lapawòl sou zos mò yo, li pa t wè espwa pou moun sa a. Ou menm k ap soufri, amèn, avèk yon maladi sik, ou menm k ap soufri, alelouya, avèk yon maladi stwok, men aswè a, menm jan Ezekyèl t ap resite lapawòl, men aswè a ke m deklare sou lavi w, kèlkeswa maladi ki t ap toumante w, kèlkeswa maladi ki t ap ba w pwoblèm, men aswè a ke m deklare dans le nom de Jésus Christ de Nazareth, ke w pot viktwa dans le nom de Jésus. Kèlkeswa kote destine w te mare, alelouya, kèlkeswa kote yo t al vann ou nan mond envizib la, gen moun yo al vann kounye a, s on souvètman yo pran, s on slip li yo pran, amèn, s on soutyen ki mete l la. Men aswè a, ke m deklare sou lavi w, ke Ke m deklare kounye a ke zanj Bondye desann. L al lage dife nan monn envizib kounye a. Al lage dife devan bawon kounye a. Al lage dife nan mapou yo kounye a. Kèlkeswa kote w te mare nan krich dlo a. Dans le nom de Jésus Christ. Ke Bondye, amèn, pral leve w nan moman difikilte w ye a, nan moman eprèv ou ye a, dans le nom de Jésus de Nazareth, dans le nom de Jésus de Nazareth. Ke onksyon syèl la tonbe sou w aswè a. Ke onksyon syèl la tonbe sou ou. Ke w pot viktwa. Ke w pot viktwa. Ke w pot viktwa. Espri riz. Espri danmbala pèdi batay. Espri koulèv pèdi batay. Espri fòs fè nwa, alelouya, ke w pèdi batay aswè a. Espri satanik, ke w pèdi batay. Ba w sa m di ke w tonbe. Ba w sa m di ke w pèdi batay. Lisifè, amèn. Avan m ap pale aswè a, ke w pèdi batay. Kèlkeswa kote, amèn. Ou te kenbe yon frè nou yo, ou te kenbe yon sè nou yo, ke w pèdi batay nèt. Ke nou lage w nan labim sanfò. Menm jan, amèn, Ezekyèl pa t pè repete, te site lapawòl. Men aswè a, ke m deklare sou lavi w ou menm, ke w pot viktwa, ke dlo nan zye sa gen pou l seche. Ke dlo nan zye sa, li gen pou l seche. Dlo nan zye sa aswè a, nan priyè minwi sa, nou gen pou l pot viktwa. Ou gen pou sispann kriye. Maladi pa fèt pou ou sèlman. Ann pa t dekouraje. Estè pa t dekouraje. Nonm 38 an pa t dekouraje. Yo pa t pè soufri. Alelouya. Men maladi pa fèt pou ou. Kèlkeswa kote destine w te mare, ou menm dyab ki te di w pa t ap janm anyen. Espri Èzili ki te di w pa t ap janm anyen, espri Èzili Freda, Èzili kriminèl ki te di w pa t ap janm anyen. Aswè a ke m deklare sou lavi w nan priyè minwi an, ke w pot viktwa, ke ènmi an pèdi batay, ke espri a pèdi batay, ke espri riz pèdi batay. Amèn. Amèn. 3 fanm d'Ejip, ke w pèdi batay. Ke w pèdi batay. Soti nan kò sa. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amèn. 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 3 fwa. Amèn. Alelouya.